Donk, se yon ougan ki mete w legliz? Yon ougan konseye m antre legliz. Konprann? Anvan ke ou vin pastè, ou t al kay ganga? Monchè, se pa yon grenn ni de ni twa non. Nou te tribile anpil. Si m di w ke yo t al vann mwen. Yo fè maji pou te detwi m. So, m te met kò m deyò. Monchè, m mache anpil kay bòkò. M konn anpil. E sa k fè, lefèt ke m gen konesans de sistèm nan, e sa k fè m ka atake w konsa tou, James. Ou pa ka antre lakay yon moun san w pa konn sa l gen anndan l. Y ap masakre w. E sa k fè tout sa m fè yo, m aji an konesans de koz. So, m konn sistèm nan, m konn feblès yo, m konn fòs yo. Lè m ap atake, m konn kòman m atake yo. M pase anpil, e se youn ladan yo tou ki te ankouraje m al legliz. Li tèlman manje lajan mwen, pa gen anyen k ka fèt, epi gon lwa k desann. E lè sa se t kabarè, epi l di m konsa, li wè gen maji yo fè dèyè w, ou p ap janm ka kraze yo oubyen revoke yo. Paske moun k ap fè maji dèyè w yo, yo gen plis lajan pase w. E li di, wè w al tèl kote, w al tèl kote, e tout kote l di m yo, m ale vre. E chak lè m pral kay yon bòkò, se pa yon moun ki di m tèl bòkò bon non, se machin ke m pran. Ou konnen dèfwa yo ka planifye, y al ban m vye revelasyon, ou konprann sa m vle di w, yo ka mare avèk bòkò a fè kòb avè m. Non, m sèlman pran machin, m di m pral Okap. Kote m jwenn yon gwo drapo, m desann, m antre la. Donk li di m ke, pou vous dire que, sa l di m nan m ka pran l oserye. Li di m ke w al tèl kote, w al tèl kote, w al tèl kote, w al tèl kote. Tout kote w ale yo, yo bon. Gen moun ki jwenn, men ou menm ou p ap jwenn. Ou gon devèn sou ou, pa gen dyab ki ka retire l. Di al yon kote, yo priye pou moun, bay priye pou ou. Men kòman m legliz, James.